Mwen pwal di yon grenn bagay la. Tout moun konnen, e n ap tande m byen, nou konnen se Fils Ti Jezi k ap pale. Nèg ki pa ret ak moun, nèg ki pa pè moun, e nèg ki pa nan rans ak ankenn vagabon. Nèg tou, lè l ap di yon bagay, li kanpe l di l, ke w kont li, ke w pou li, ke w fache. Dayè, m toujou di sa mwen, m pa gen ankenn di vagabon ki ka rive sou mwen. E sa m ap di w la, m kanpe m di w li nan boul figi w. M ap mande ke, èske Ayiti pa gen moun? Èske Ayiti se malandren, malpwòpte, chawony ki dwe fè lalwa? M ap mande ke Ayiti, èske lalwa li menm, se li menm ki dwe obeyi avèk yon seri nèg sal, endividi malpwòpte, chawony santi? Ou pral eskize m wi sa m ap di a. Èske Ayiti pa gen moun tou ki gen zam nan men yo tou, menm jan avèk sektè demokratik e popilè la, e menm jan ak tout lòt yo ki anjandre anndan medya tou, ki pou mete yon bal nan tèt chak grenn nèg sa yo? Paske se yon bagay ke m pa ka konprann. Pou yon seri de nèg kanpe se yo menm ki fè lalwa, ke konstitisyon an se yo li ye, sa yo di a se li k pou fèt, e lè lalwa pale, lè leta ta di nou men tèl bagay ki pou fèt, yo di wi se diktati, o wi leta pa gen dwa pou l di yo sa. Sa yo di a yo menm, sa yo vle a, se li k pou fèt. Èske pa gen delenkan tou ki kont yo? Ou di mwen si pa genyen l, pa gen yon delenkan, pa gen yon delenkans ki kont yo, èske se kreye pou n kreye l? Si toutfwa se kreye pou n kreye delenkans lan kont vye bagay sa yo, n ap kreye l kont yo. Epi n fini avèk sa yon sèl kou. Paske m pa kwè ke yon sèl moun, yon grenn endividi oubyen yon pati politik kapab chwazi pou l di konsa ke sa l vle a, se li k pou fèt. M pa rete kwè sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. E semèn ki pase la, sektè demokratik e popilè a sot benefisye de yon kanpay de piblisite. M gen enpresyon, menm si nou te genyen demi milyon dola ameriken, nou pa t ap ka fè kanpay piblisite sa a konsa pou èl. Depi sektè demokratik la soti nan ni, nan sa pou pale anpil, sektè demokratik sesi, sektè demokratik sela, blòbè, radyo, televizyon, moun ap ekri sou Facebook, rezo sosyo. Franchman, m pa janm konprann sa k pase. Se kòmsi sektè demokratik la sèlman ki egziste. M wè tout pati politik desann nan Gran Sid y al fè solidarite. Tout lidè politik desann. E lè tranblemanntè a te fèk pase, gen moun ki te di, a, moun sektè demokratik sa yo, se manifestasyon sèlman yo konn fè. Annik plap, nou met pye n atè nan depatman Nip. M mande tèt mwen, èske sektè demokratik la pa gon bagay espesyal? Tout moun desann, yo pa okipe yo. SDP annik desann nan Nip, anmwey! M pa konprann sa k ap pase la. Se yon veritab kanpay de piblisite. Nou te gen dwa gen demi milyon, nou pa ta ka peye pou n fè kanpay sa pou non SDP. Se jounalis konn sa sa vle di. E jodi a, sektè demokratik e popilè a panse ak tout moun ki viktim nan kad gwo batay ki sot mennen la a. Bilan an lou, plis pase 1500 moun pran swen nan lopital Bernard Meuze. Soti 2018, pase 2019, rive 2020. Tout bil sa yo, tout lajan sa yo, yon sèl moun ki pou peye l, SDP! Sektè demokratik e popilè. Le bilan est là! Nou gen plis pase 1000 moun ki pase nan prizon. Yon bann ki libere. Depi moun nan prizon, yon sèl moun y ap rele SDP! Sektè demokratik e popilè. Nou genyen plis pase 600 moun yo asasinen nan masak Bèlè, Lasalin, Dèlma 32. Moun yo asasinen nan manifestasyon nan tout peyi a. Depi w tande yon moun pran bal, li mouri, fanmi l al nan radyo, SDP! Sektè Demokratik e Popilè. Tout bagay sa yo se Sektè Demokratik e Popilè. Sa fè m estime gen de moun je yo chèch anpil, anpil, anpil. Je yo chèch anpil. Yon batay politik ki fèt, gen de moun ki pran de responsabilite, gen de moun ki viktim. De moun ki te anba kabann yo, pa janm konn kote yo te ye, yo leve yon maten yo di yo bezwen bay solisyon. Men ki bò? Ki bò? Li pa posib. Soyons honnêtes. SDP pa mèt batay la. Se pèp la ki chèf batay la. Batay la se batay pèp la. SDP akonpaye pèp la nan batay la. SDP pa gen dwa gen lagwos tèt. SDP pa gen dwa panse l kapab enpoze solisyon pou kò l. Men mezanmi, men mezanmi, men mezanmi, kalite batay sa a, yon moun ki te anba kabann li leve yon maten li di l vle bay solisyon, fò je w chèch anpil. E m estime je yo chèch anpil, anpil, anpil pou sa. Konprann? Nou pa gen lagwos tèt. Pa gen lòt moun ki gen dwa gen lagwos tèt. Paske peyi a pa pou nou. Peyi a se pou 12 milyon ayisyen. SDP pa gen dwa bay solisyon pou kò l. Jodi a n ap travay avèk tout moun pou n jwenn yon solisyon konsansyèl. Paske nou kwè peyi a pa pou nou. SDP pa gen dwa di men sa k pou fèt. SDP oblije travay avèk peyizan. Fò nou travay avèk dyaspora. Fò n travay avèk lòt pati politik. Fò n travay avèk òganizasyon nan sosyete sivil la. Nou pale avèk Mache pou Lavi 50 fwa deja. Fò nou travay avèk mesye Ariel Henry. SDP oblije travay ak moun. Peyi a pa pou nou. Fò nou gen imilite, fò n gen sajès. SDP pa ka konprann li ka enpoze solisyon pou kò l. Men mezanmi, moun ki pa t nan batay Yo pa ka mete l deyò tou. Yo pa ka mete l deyò tou. Yo pa ka konprann pou yo vin bay solisyon san moun ki t ap batay. Ça n'a aucun sens. Je lance un appel à la sagesse, à l'humilité de tous les acteurs de la vie nationale pou nou jwenn yon solisyon konsansyèl. SDP pa bezwen met prezidan bon. Moun ki pa t nan batay bezwen met prezidan. Sa n ap konprann la a? Yo pa menm konn vrè revandikasyon. SDP pa bezwen mete premye minis. Bon, moun ki pa t nan batay ditou, yo bezwen met premye minis. Bon, sa n ap eksplike m la a? Men franchman, je veux comprendre, expliquez-moi. Nou menm, nou fè ti kò n tou piti, nou di, an nou fè yon bagay ak nou. Bon, moun ki pa t nan batay ditou, yo vle bay solisyon. Men c'est pas sérieux. Comme l'aurait dit le professeur Manigat. Alò, solisyon an se ansanm pou nou jwenn li. Pèsonn pa gen dwa gen lagwos tèt. Pèsonn pa gen dwa ap chèche enpoze solisyon an pou kont li. Sa, se yon mesaj sajès, se yon mesaj imilite SDP voye bay tout aktè politik, tout aktè nan sosyete sivil la. Gon bòn nouvèl pou m anonse nou. Maten an m pale avèk Rony Colin, PDG Radyo Zenith FM, dirijan sektè demokratik e popilè. Original. M pale avèk li maten an, li di m, kouzen, di popilasyon an pou mwen, di zanmi m yo pou mwen, militan, kad sektè demokratik e popilè a, di yo eta sante m ap amelyore. Eta sante m, eta sante, eta sante majistra Rony Colin ap amelyore. Li amelyore grandman. Li prèske fin retabli totalman. E m kwè nan jou k ap vin la yo, majistra Rony Colin ap rantre Pòtoprens pou l vin kontinye batay bò kote popilasyon. Li te di m pou m di moun Kwadèboukè yo sa pou li. Oke, li konnen y ap tann li. Eta sante l amelyore. Se doktè ki mande l pou l fè yon ti kanpo sou zafè politik. Men, li rete dirijan SDP, li rete manm SDP menm jan l te di l nan dènye lapawòl li te pran nan Radyo Zenith avan yè nan tren matinal. Alò, l ap vini, oke, li kòmanse bon, li prèske fin bon. Oke, avan lontan l ap vini, e m kwè fò n aranje nou pou nou ale akonpaye li, al lakay li, pou nou fè yon ti fèt pou li, paske sa fè lontan nou pa wè frè a, li te pran kowona, li batay ak kowona, answit li fin malad, e kounye a, li pratikman a 90 pousan retabli, l'état de santé de Majistra Rony Colin s'améliore grandement, li pratikman retabli, avan lontan l ap vini ann Ayiti. Patisipasyon dyaspora a, sektè demokratik la ap batay pou li. E se sa diferans ki genyen ant sektè demokratik e lòt moun. Lòt moun yo ap batay pou yo bezwen met prezidan. Paske yo konnen gon lwa yo rele prezidan, depi l monte lwa sa a p ap desann. Woy! Lwa sa a, lwa sa a p ap desann. SDP pa gen prezidan l gen pou l mete. SDP p ap chèche mete premye minis. Se revandikasyon pèp la ki pou nan akò politik la. E revandikasyon pèp la, se patisipasyon dyaspora a. Nan konsèy elektoral ki pral vin la, fòk dyaspora a gen yon reprezantan ladan l. Men sa k SDP a. Sa fè yo rayi nou an wi. Sa fè yo rayi nou. Nan konsèy elektoral ki pral monte la, SDP rankontre tout aktè politik e nou di fòk dyaspora gon manm nan konsèy elektoral sa a. Se enpòtan. Nou di dezyèmman, nan eleksyon ki pral fèt yo, pa nan fen ane sa a, pa gen eleksyon nan fen ane a, kondisyon pa reyini. Lè eleksyon an pral fèt, lè sa a, fòk dyaspora a omwen vote nan eleksyon prezidansyèl. Men sa SDP pote. Paske SDP se sa l ye. Nou marye avèk pèp la. Nou di fòk konferans nasyonal la fèt, gwo deba nasyonal sa a. Fò n diskite sou konstitisyon an. E sa k pou nan akò politik la ki enpòtan pou nou. Nou pa gen moun nou gen foli mete. Akò politik la, fò l gen revandikasyon pèp la ladan l. Akò politik sa a, fò l pèmèt gen sekirite nan peyi a. Paske depi 7 jiyè 2021, yo asasinen chèf gang nan, li lè pou pèp la gen, pou peyi a gen sekirite. 7 jiyè 2021, yo asasinen chèf gang nan. Jodi a, moman an rive pou Leta bay sekirite nan tout peyi a. Masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, fòk bagay sa yo nan akò politik la. Liberasyon prizonye politik, Petwo Karibe, se sa yo ki enpòtan pou sektè demokratik e popilè. Dakò? Alò, batay sektè demokratik la se sa. Men gon kesyon m vle reponn la. Gen moun ki di fòk se yon gouvènman bisefal. Gen lòt moun ki di monosefal. Bon, SDP li menm li di bisefal. Gen moun ki di fòk gon yon konsèy nasyonal de gouvènman. Bon, èske se trisefal pou l ye? M pral di nou yon bagay. Peyi a nan yon kontèks patikilye. Tout sa w ap fè la fò w jwenn yon akò politik pou fè l, paske konstitisyon an pa ka aplike nan sitiyasyon sa a. Ou konn sa k pi enpòtan pou pèp la? Se pa bisefal, monosefal, trisefal, konsèy nasyonal, 200 fal. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se revandikasyon pèp la ki pou nan akò politik la. Sa k pi enpòtan pou peyi a, se lajan leta pou yo sispann vòlè. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se pwosè Petwo Karibe. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se sekirite. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se prizonye politik yo pou libere. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se pou Leta peye tout pwofesè lekòl nan peyi a pou lekòl kapab louvri kòrèkteman. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se lavi chè a ki pou bese. E nou menm SDP, SDP gen dwa gen yon revandikasyon, nou fè bak sou li. Men revandikasyon pèp la, nou p ap fè bak sou li. Jodi a m ap redi l ankò, jan Ricard Pierre di l, nou mande Leta ayisyen pou li fè yon jès espesyal. Se pou Leta ayisyen pote sipò bay tout anplwaye Leta nan depatman Sid, nan depatman Nip, nan depatman Grandans. Pou moun sa yo kapab fè fas a rantre lekòl la. Kit se pwofesè, kit se polisye, moun k ap travay nan òganism otonòm yo, tankou ona, tout lòt yo, depi l nan 3 depatman sa a, se pou Leta pran responsabilite l. Se pou ministè finans pran responsabilite l. E se sa k SDP a. Dakò? Alò, le mesaj se kwa? N ap kontinye batay, n ap kontinye travay pou yon akò politik. SDP pa gen lagwositèt. SDP pa gen prezidan l vle enpoze. SDP pa gen premye minis li vle mete. SDP bezwen yon akò pou nou kapab teni kont de revandikasyon pèp la. E nou gen de patenè enpòtan nan akò politik sa n ap chèche. Patenè ki enpòtan jodi a, se yon gwoup sosyete sivil tankou Mache pou Lavi. Pou sa m di Mache pou Lavi, non pou sa ki chwazi mesye sa yo, mesye dam sa yo. Konnen yo te nan lari avè nou, yo pran gaz avè nou, nou plis travay avè yo. Yè nou travay avèk yo, men lòt komisyon an gen plis pase 40 jou nou pa pale avè l, nou pa konn sa vle. Dakò? E se sa k fè nou pa pral siyen e kòman akò yo a, bon m pa konn sa l ye. Dayè, nou pa t wè sa yo t ap elabore met non l ladan, nou di n pa rekonèt. Men nou travay anpil avèk Mache pou Lavi, e si yo vle travay avè nou tou n ap travay avè yo, paske nou pa gen lagwosè. Nou vle travay ak konfyans. N ap travay avèk les signataires du protocole d'entente nationale. E DIPOD, FND, MTV, e tout moun sa yo. N ap travay avèk dyaspora. Nou pale tou avèk mesye Ariel Henry, e fò avan lontan nou bay peyi a yon akò politik. Nou te bay 7 jou, 7 jou se 7 jou fran, 7 jou fran vle di 9 jou, e m kwè fòk rapid rapid nou bay peyi a yon akò politik pou n debloke kriz la. Men m ap di yon bagay, moun k ap atake SDP yo mèt sispann, paske SDP a se loko basiye tèt an plas. Yon moun monte yo di, a bon, nèg SDP yo, yo pran kòb sesi, yo pran kòb sela, yo fè sesi. Loko basiye tèt an plas. SDP pa pran nan entimidasyon. E se sa k fè, n ap chèche konntenè pwodui pou nou pote nan Sid avèk nan Grandans bay pèp la. N ap kontinye pote èd bay popilasyon an. Sispann atake SDP. SDP se loko basiye tèt an plas. Moun k ap atake SDP yo, se moun ki se konpetitè politik SDP. Se politisyen, mètdam, k al kache nan sosyete sivil pou yo ka pran pouvwa, ki bezwen entimide, ki bezwen kraze SDP. Byen konte, mal kalkile, ça ne marchera pas, ça ne passera pas. SDP solid tankou yon wòch e nou p ap bay pèp la manti, n ap batay dans la transparence. Tout sa n fè, n ap di pèp.